N ap salye tout moun d'une manière générale. Se JIP Info ki antre lakay ou avèk sèvitè Don Grégoire. Nou tout konnen l deja sa k ap domine aktyalite entènasyonal la avèk Joe Biden ki ranpòte eleksyon sa fas a Donald Trump. Bagay yo pa t fasil menm menm menm, tout moun te rete an sispens, le monde entier d'une manière générale te rete pou wè kiyès ki t ap genyen eleksyon sa. Ebyen se Joe Biden ki depase nan limit sa apre ke la Pennsylvanie te ba li prè de 20 gran elektè pou l te eli prezidan Dèzetazini. An nou pale an brèf de Joe Biden. Misye se yon militan politik li ye, se yon veritab cheval batay. E se li ki vini 46 èm prezidan pou Etazini an. Li aje prè de 77 an, se li menm ki pi aje nan zafè prezidans Etazini. Misye fè prè de 37 an senatè. E ankò plis, li te vis prezidan pandan 8 an avèk Obama. Misye pale nan diskou l kote li pral inifye Etazini pa rapò a anpil lòt peyi ke yo te dozado, tèl pa egzanp Venezuela, Iran, nou konnen sa k ap pase antre peyi sa yo ke Donald Trump mete divizyon. E non sèlman sa tou, misye pale de zafè imigran yo, kòmkwa la nan premye ane l la, li ta pran prè de 125 mil imigran. Sa se bòn nouvèl pou anpil moun e anpil Ayisyen kapab benefisye de desizyon sa a. Otreman di, misye chwazi yon dam pou vin vis prezidans ki se Kamala Ali, premyè fanm nwa ki pral vis prezidant Dèzetazini ki se Kamala Ali, yon dam ki soti d'une mère endyèn e papa l te yon Jamayiken. Kamala Ali aje prè de 55 an e li te pwokirè jeneral an Kalifònya e senatris an menm tan. Bò kote pa li, se yon fanm, monchè, bon, yon veritab cheval batay. E li toujou prè pou l defann koz Etazini, sitou nan zafè nwa yo. Li pa vle tande pale de rasism. Se yon dam ki vrèman, vrèman ekstraòdinè. Dayè, Obama li menm felisite chwa sa ke Joe Biden pran dèske li chwazi Kamala Harris kòm vis prezidant pou Etazini. Ebyen, se yon bèl bagay, tout moun kontan, le monde entier d'une manière générale ap fete dèske se Joe Biden ki fini pa pran pouvwa sa a. Du kote de Donald Trump pa sispann voye piman bouk, pa sispann di ke eleksyon sa a gen fwod ladan l, li menm avèk tout avoka l pral depoze plent kont sa. Nou rete, nou pral swiv kòman bagay sa pral pase. Èske Donald Trump pral bay pouvwa sa? Èske l ap osi fasil? Nou pa konnen. Nou rete la, n ap swiv. Sa m pa wè yo. Ah, mennen manje ranje sa ale. Alkali sa, 3 degout sa, pichon sa, madichon sa, giyon sa. Mennen sa ale lwen pou l bliye kay bò isi yo. Mennen l ale, tounen l nan patiraj li. Dènye rèl pou leve kò a. Dènye kout tiwèl pou wete de brik nan tonm nan pou yo ka foure sèkèy la. Nanpwen pale anpil ankò. Menm di kote de repibliken yo, pou anpil ladan yo soumèt ke se Joe Biden ki ranpòte viktwa sa a, tankou ansyen prezidan Etazini an ki se George Bush, fè apèl a Joe Biden e felisite l dèske l ranpòte viktwa sa a. Antretan, kote Donald Trump ap simaye laterè ke li di eleksyon sa gen anpil fwod ladan l e ta sanble menm madanm ni ta di misye ou mèt bay vag avèk dosye sa paske tout moun wè d'une manière générale ke se Joe Biden ki genyen eleksyon sa. Nou pa konnen kisa k pral pase apre, men Donald Trump pa deside pou bay vag. Donald Trump pa deside pou bay palè Mezon Blanch. Mezanmi, tèt chaje, bouda leje. De tout fason, tout moun wè e tout moun konprann e tout moun ap atann kòman bagay yo pral dewoule. Paske gen yon dènye desizyon ki pou pran, m pa konnen se la Cour supérieure des comptes des États-Unis ki va pran dènye desizyon sa, èske plent Donald Trump lan ap rejte ou di mwens y ap admèt li pou yo ta fè kontaj vòt yo ankò Lapennsilvani. De tout fason, nou rete la, n ap swiv kòman bagay yo pral dewoule. Men pou lenstan, tout moun konnen ke se Joe Biden ki se fiti prezidan Dèzetazini lan moman n ap pale avè w la kounye a la. Pa bliye abòne e pataje enfòmasyon sa.